hello zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm gras a Dye. Jodi an, nou vini avèk yon videyo pou nou. Anvan tou, anvan nou kòmanse avèk videyo a, nou gen. Men kijan pou nou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch wouj sa, nap wè li vin tou nwa mes chers amis. Se Karouli ki avè nou, l ap prezante li avan. Hello, hello guys. Bonjou, bonswa, sa va depan de lè ke nou pral gade videyo a, de lè ke nou pral resevwa mesaj modifikasyon videyo sa. E avan tou, mwen se Karouli Chéri. Ou menm ki poko konnen m, mwen se Karouli Chéri. E m ap mande w abòne, like, pataje. Jodi a nou vin ak yon nouvo videyo pou nou ki se yon ji natirèl ke nou pral prepare pou mesye yo e pou medam yo tou, ki pou fè moun gwosi tou, paske nou menm ki ta renmen gwo, nou menm ki ta renmen anfòm, e ou menm tou gason, ou menm blòdè ki manke enèji, l ap bon pou ou, l ap bon pou ou, gade l e pataje zanmi m ke nou remèsye w chak moun ki deja abòne ansanm avè nou e chak moun ki deja ba nou sipò, paske nou konnen ke chak moun ki ap mache, chak timoun k ap fè pa, se sipò epi l ap kenbe kòmsi nou toujou wè timoun yo ke monchè y ap pouse l y ap mache ebyen n ap mande chak moun tou ba nou sipò jan w kapab ke nou menm tou nou ka pa ka remèsye w kounya nou ka pa ka fè anyen pou ou men konsa tou demen tou ou kapab gen sipò pa nou pa bò kote ou ka mande nou sipò e n ap toujou prè pou nou bay sipò paske nou toujou la nou toujou la pou nou ke men nan men pou nou toujou youn kore lòt konsa nou va rive e abòne zanmi m pataje like e a e m ap mande w ou menm k ap gade a. Pase sou chanèl Karoly a w ap wè gen de bèl bagay w ap gade tou gen de bèl egzanp tou w ap jwenn gen de bèl bagay k ap fè w ri e k ap fè w zanmi w ri fanmi w ri pase abòne sou Karoly cheri abòne sou Shella and Karoly paske se menm nou menm nan toujou abòne like pataje dakò m ap kite nou avèk madam Shella e l ap fè videyo a n ap wè tout sa k ap fèt lo e abòne like pataje bye bizou pou nou medam. Ok nou pral kòmanse. Ok zanmi m yo, jan nou te di l lan, ji a si, men sa nou pral prezante nou, ki se spaghetti fidew, men mwen pa konnen kòman yo di l an kreyòl la non, mwen menm e fidew la m konnen, m pa konnen si se fidew yo di l an kreyòl non. Ou melanje l avèk spaghetti. Ok, nou pral montre w lòt bagay yo. Ou mete lèt, yon bwat lèt kanasyon. Ou mete papa ki se pòmdetè. Ou mete yo ladan l. Apre sa ou mete kawòt. Ou konprann? Kawòt nan ji an. Apre sa ou mete esans. Ou mete yon ti sèl. Ok, nou pral mete yo bouyi. Apre pou nou retounen zanmi m yo, ou mete sik ladan. Ok, se yo menm mwen sot achte la pou m al prepare ji a. Ou menm ki bezwen gwosi, w ap plede bwè konprime, konprime, konprime. Prefere ou fè ji sa, li vrèman bon, l ap vrèman ede w zanmi m yo. Nou pa bezwen ap plede bwè konprime, konprime, konprime pou nou gwosi. Sa li vrèman bon, bagay natirèl li ye, se pa konprime bagay. Sa vrèman bon pou l ede nou avèk sante nou, mes chers amis. Nou pral kale yo, nou pral montre w. Lè nou pral blende li nan blendè, aprè n ap montre w tout bagay. Ok, sa se vini m te vin prezante nou, montre nou. Men lè nou pral fè l la, n ap mete yo, n ap mete l nan yon dlo, nan dlo trete, nou mete l pou l ka gentan mou. Konprann? Nou pa annik mete l bouyi konsa. Konprann? Nou pa mete l bouyi konsa. N ap mete l tranpe avan, melanje avèk sa. N ap mete de bagay sa yo bouyi, n ap mete yo byen tranpe, de bagay sa yo. Pou lè nou pral mete l bouyi pou l ka kwit on kare. Dakò? Mwen m mete l tranpe avan. Sa vle di m te vin montre nou konsa avan. Apre, men sa m met tranpe pou m al fè ji a. Dakò zanmi yo? Nou pral swiv avèk mwen. M pral mete lòt bagay yo bouyi ansanm avè l. Ok zanmi m yo, kounya men yo, mwen fin kale yo kounya, mwen pral mete yo bouyi ansanm avè l. Ok, lè li fin byen frèt, nou pa pral blende l tou cho, n ap kite li frèt lè l fin bouyi pou li pa kraze blendè a, nou konprann? N ap kite li byen frèt. Aprè pou nou vide l nan blendè a, pou nou blende l, n ap mete glas la, n ap mete esans lan, n ap mete ti sèl, konprann? N ap mete esans pou byen gou. N ap mete sik la ladan l, nou konprann? Ok, mwen pral mete l bouyi. Ok, lè m pral blende l la, m ap montre nou jan m ap prepare l, m ap mete glas la, tout bagay ladan l, mezanmi yo, dakò? Tounen ankò, men ni, li fin byen bouyi la, men ni. Li fin byen bouyi. M pral mete glas ladan l, avèk lèt la, avèk sik la. Men, m ap fè l fè de pas. Bagay gou pitit. M ap met twòp glas. Pral mete yon ti esans ladan li. Tou peti. Ok, m pral mete yon ti sik. M pa mete sik blan, mwen mete sik krèm. Nou ka fè l avèk sik blan, jan nou vle. Sitwon. M te gentan mete sèl lè m t ap mete sa bouyi a, m te gentan met sèl ladan l. Mwen p ap twò mete. Ou mete lèt. M ap mete enpe nan sa, enpe nan sa. Ok, men ni. Bagay li. Ok, men ni. Ok, m ap kite rès la apre pou m ka vide l nan lòt la. Ok. Men nou zanmi m yo. Glas pa fè l fè twòp bri. Li vrèman bon, mwen renmen fè sa zanmi m yo. Moun ki bezwen ti gwo, ti fòs, fè ti sa, waw. Good. Li ba w fòs, li ede w lè w ap travay nan li. Mete lèt sa, mwen mete de kalite lèt sa yo ladan l. Sa, avèk sa. Li vrèman ede w zanmi. Ok zanmi m yo, sa e rès la mwen vide l. Lè m tèmine nèt, m ap montre nou. Nou pa mete dlo. Dlo nou bouyi l la, se avè l nou sèvi, epi tou nou met lèt la, epi tou nou met sik la. Nou met esans lan, nou mete glas, men ni. Lè n ap bouyi, nou bouyi l a yon ti kanèl osi, m pa t di nou sa. M te bliye di nou sa, nou fè l konsa tou. Mete sik la la. Pa fè l twò twò dous, pou lè nou ap bwè li, pou nou pa ka bwè li, konprann? Ji sa nou pa benyen siwo chak jou pou n ap achte grenn, konprann? Li nòmal, konsa nou bwè l, men premye a, m gentan vide l. Aprè m ap mete yon ti bagay yo nèt, men. Sistèm sa li fini byen ke m vide l. Sa montre nou jan l jòn, jan li bren. Waw! Men si m ta tou ba nou enpe la, nou menm k ap gade m t ap tou bwè. Men malerezman, nou p ap ka vin bwè enpe avè mwen. Nou twò lwen, nou p ap ka vin bwè enpe avè m. Vrèman gou, nou mèt fè l. Pòmdetè, kawòt, epi spageti, epi fidèw. Men sa, m pa konn kòman nou di l an kreyòl la, fidèw, bagay boulonnen sa. Vrè vrèman bon, mezanmi yo, an m goute l. Vrèman bon, zanmi yo. Nou mèt fè plis sa. Li bon anpil, anpil, anpil. M p ap pede achte. Konprime a, Nou pa pede achte bagay sa. Vo mye nou fè ti ji sa pou nou bwè. Dakò? N ap fè ti poz pi n ap tounen talè. Ok, men ni zanmi m yo, nou wè l. Men ni. Ji sa ou fin prepare l. Pran yon bon gode ji w ap bwè konsa, bagay bon zanmi m yo, men ni. Men ni wa gou pa w. M ap mande nou silvouplè abòne avèk chanèl la, pataje l a yon zanmi w. Ok zanmi m yo, tchao a la pwochèn. N a di m si nou renmen ji an. N a kite yon kòmantè pou mwen zanmi m yo anba videyo an pou nou di m si nou renmen l e si nou pa renmen l zanmi m yo. Bye zanmi nou renmen nou anpil n ap vini avèk. de lòt videyo pou nou, zanmi m yo. Ciao!